ISUPK. Shalom Israel, Shalom Haiti. Nou se ISUPK, Israelite School of Universal Practical Knowledge, ki vle di an kreyòl, Lekòl Izrayelit Konesans Inivèsèl Pratikal. Mwen menm, mwen se ofisye Yatazar, next, akote mwen, mwen gen ofisye Zakobor. Mwen soti nan tribi Levi, ki se tribi ayisyen yo. E akote mwen, mwen genyen Zakobor ki soti nan tribi Simeon, ki se swadizan dominiken yo. Ok, nou menm nan lekòl Izrayelit Konesans Inivèsèl Pratikal, sa nou fè se ke nou ansenye pèp nwa, pèp panyòl, avèk pèp endyen natif natal la, ke nou se vrè jwif nan Bib la. Se pa blan mannan an k ap rele tèt li Jewish lan ki se vrè jwif. Se nou menm ki vrè jwif yo. E jodi a, nou prale pale on sijè de zafè etwal 6 pwent lan. Etwal sa n ap gade dèyè do m nan, ke anpil moun panse se on etwal dyabolik ke li ye. Anpil moun di sa se etwal Satan ke li ye. Anpil moun di sa se etwal masonlòj, etwal Freemason. Poukisa? Paske yo pa konnen konesans ki bò etwal sa a soti. Yo pa konnen ki bò etwal sa a, ki orijin li. Alò yo di nou tout vye tenten ke blan mannan mete deyò pou nou aprann, pou l ka devye nou de senbòl nou. Paske etwal sa a, swadizan etwal sa a, se senbòl nou ke li ye. E anvan nou montre ou orijin etwal lan, nou pral montre ou kote sotiz sa a soti. Ke etwal sa a se etwal Molèk ke li ye, oubyen etwal Satan. Ou konprann? Nou prale nan Amòs 5, vèsè 26, ok? Nou gen Bib la an kreyòl, epi nou gen la an anglè. So, Officer Zachary, li pral li li pou mwen an anglè, epi mwen prale elabore sou li an kreyòl. Go ahead, Baba Kashan, let me get that. Come on, come on. The book of Amos, chapter 5, verse 26. But ye have borne the tabernacle of your Moloch. Ok, stop right there. So now, nou wè nan Amos 5, vèsè 26. Kisa li di nou? Ok, read that again and I'm gonna read it in Creole. Come on, come on. But ye have borne the tabernacle of your Moloch. Ok, of your Molech. Sa se la soti sa soti ke etwal sa n ap gade nan fontèn tèt mwen an, ke se etwal Molèk ke li ye. M pral li nan kreyòl, sa se Amos 5, vèsè 26. Li di konsa, se konsa, kounye a, nou gen pou nou pote lakay nou pòtrè nou te fè pou nou yo. Ok, keep reading. Come on, come on. And Chiun, your images. Ok, so la, nan kreyòl lan, li tradui Molèk avèk Chiun, kankou Sakit, pòtrè Sakit, wa nou an, ak pòtrè zetwal Kevan. Ok, so la nou wè zetwal. Ok, keep reading. The star of your God. The star of your God. La nou wè zetwal. Ok, kreyòl lan pa tradui l egzakteman jan anglè an di l lan, men nou wè zetwal la, epi nou wè an anglè an, li di the star of your God. Sa vle di etwal Bondye nou an. Ok, kisa sa vle di? Èske y ap pale de etwal sa a? Yo pa pale de etwal sa a. Sa Seyè a ap di, se ke nou pran, read it from the top. Come on, come on. The book of Amos, chapter 5, verse 26. But ye have borne the tabernacle of your Moloch. Ok, sa Senyè a ap di, se ke nou vin pran relijyon sa, nou vin pran koutim sa, koutim Molèk lan. Ok, nou adapte koutim sa. Ou konprann sa m di w lan? Kounye a, Molèk se yon dye ke li ye, ke nou te kòmanse ap priye avèk li, oubyen ap fè sakrifis. Kounye a la, li te vin tounen yon etwal pami nou. Sa vle di on star. Kisa on star ye? Kankou lè w ap gade, m ap ba w on egzanp, kankou Michel Martelly, ok, Sweet Micky. Sweet Micky se on star an Ayiti. Ou konprann? Lè w ap gade mesye Carimi yo, yo se de star an Ayiti. Ou konprann? Anpil moun, nou renmen Bob Marley. Kisa Bob Marley ye pou nou? Ke kankou se on star ke li ye. Li pa pale de yon etwal, ou konprann, tankou sa w ap gade nan tèt mwen la, epi sa pa yon etwal. Nou pa janm rele l etwal. Anpil moun, akoz de inyorans yo, yo rele li etwal. Ou konprann sa m di w lan? Keep going. Khan, khan. And Chiun, your images. And Chiun, sa se yon lòt dye ankò. So, ou gen dye ki rele Molèk lan, epi ou gen yon lòt dye ki rele Chiun. Dye sa yo, nou t ap fè sakrifis avèk yo. Ou konprann? Yo te vin tounen de figi ki vrèman popilè. Ou konprann ke nou, olye nou sèvi Senyè an, nou vin ap sèvi zidòl sa yo. Ok, men li pa pale de yon etwal, etwal sa, swadizan etwal sa n ap gade nan fwontèn tèt mwen an. Kontinye, continue read. The star of your God, which ye made to yourselves. Ok, the star of your God, tankou m t ap di. Ou konprann? Kisa sa vle di? Sa vle di, dye sa a, li te vini kankou on star pami nou. Li te vin vrèman popilè. Koutim pou n ape sèvi Chiun avèk Molèk te vin vrèman popilè. Give me Chiun in the Zondervan real quick so I can show you. The markers are there. Chiun. Ok, nou pral wè kiyès ki Chiun nan. Ok, kiyès ki zetwal Kevan an? Kiyès sa? Kiyès star sa? Ok, èske se yon star, on star, kankou m ap di w, ki gen etwal, ki gen pwent ladan? E pa de sa l ap pale. Chiun. Khan, khan. Chiun, in the Zondervan Bible Compact Dictionary, the god Saturn. The god Saturn. Kisa n ap fè jodi an? Jodi an, nou selebre Christmas, nou selebre fèt Nwèl. Ou konprann? Nou selebre Santa Claus. Sa a se kankou m ta di w, so, li vin tounen on figi ki vrèman popilè antre nou. Santa Claus se yon star. Ou konprann sa m di w lan? Ebyen, se menm jan nan epòk sa a, Molèk avèk Chiun te on star ke li te ye pami nou. Ou konprann? Menm jan Santa Claus jodi an, chak 25 desanm, tout moun konnen ap pale de Santa Claus. Santa Claus vin tounen on star ki popilè, ou konprann, an nou. Drop that, let me get Acts 7. Come, come. Ok, nou prale nan bouk Travay, ok, pou nou montre w, ok, sa nou soti nan Ansyen Testaman, nan Amos, pou nou montre w kote yo te pale de etwal de Molèk, ou konprann, avèk Chiun. Nou pral montre w in Acts 7 and 43. Khan, khan. The book of Acts, chapter 7, verse 43. Yea, ye took up the tabernacle of Moloch. Okay, ye took up the tabernacle of Moloch. Again, let me read it in Creole. Salakia, 7 and 43. Non, se pa t nou, se pa t pou mwen, men nou redi pote wogatwa zidòl Molak. Okay, read that again. How does it translate in English? Khan, khan. Yea, ye took up the tabernacle of Moloch. Ok, nou pran tabernacle of Moloch. La, an kreyòl la, li tradui li wogatwa zidòl Molòk. Ou konprann sa m di w lan? Paske se koutim sa nou vin adapte. Nou vin kòmanse ap sakrifye a Molèk, oubyen a Molak. Tankou kreyòl lan tradui li, continue. And the star of your god Remphan. And the star of your god Remphan. Again, an kreyòl, li di ansanm ak pòtrè zetwal Refan. Ok, fò nou konprann sa, gen kontèks. Zetwal sa a, se pa yon zetwal literal. It's not a literal star. L ap pale de Refan, paske se te vin tounen, figi sa yo te vin tounen de dye ki te popilè antre nou menm. Ou konprann sa m ap di w lan? Drop that, give me Esther 8 and 8. Kounye a, nou pral montre w, nou prale ba ou yon ti kontèks. Ok, kote zafè signati sa a soti. Paske lè w ap gade etwal, swadizan etwal sa a ke moun ap di ki se etwal Molèk, ki se etwal Chian, ki se etwal Refan, ki se etwal masonlòj, Freemason, lè w ap gade swadizan etwal sa a, se vrèman on so ke li ye. E sa fè anpil moun konnen l de etwal de David. Okay? How y'all say that in Dominican Republic? The shield of David, Star of David. La estrella de David. El estrella de David. El estrella de David in Santo Domingo. What does David have to do with that? Kisa David gen pou l wè a sa? Apre nou soti nan Esther 8 and 8. Nou pral montre w kisa David gen pou l wè avèk swadizan etwal sa. Give me that. Esther 8 and 8. Khan, Khan. The book of Esther, chapter 8, verse 8. Write ye also for the Jews, as it liketh you, in the king's name. Okay, kanpe la. All right, now I'm gonna read it in Creole. Esther 8, chapter 8, verse 8. Men, depi yo bay yon lòd piblik nan non wa a, ok, avèk so wa a sou li. La, li pale de wa, ok? Read that from the top. Khan, Khan. Write ye also for the Jews, as it liketh you, in the king's name. In the king's name, nan non wa, ok? Avèk kisa? Avèk so wa. Sa vle di kisa? Lè wa a fè yon deklarasyon oubyen ke li vle yon bagay pase, kisa wa a fè? Li mete so li. Menm jan lè w ale nan ak de nesans ou, lè w pran ak de nesans ou, kisa yo fè? Yo mete yon so sou ak de nesans ou. Paspò ou, kisa paspò ou gen sou li? Paspò ou gen yon so sou li. Tout dokiman ke n ap deal avè l, lè w ap gade kat idantite ou, kisa l gen? Li gen yon so sou li. Ou konprann sa m di w lan? Keep reading. Khan, Khan. And seal it with the king's ring. And seal it with the king's ring. Poukisa pou sele l avèk ring wa? Ou konprann? Poukisa pou sele l bag? I'm looking for ring in Creole. You say, for Creole, ring is bag. Poukisa w sele l avèk bag wa? Like in this ring, right? Jan w ap gade nan ring sa, ou ka wè yon swadizan etwal de David ladan. Ou konprann? Malgre nou ap pale de yon wa payen, men kisa wa a fè? Wa a pran, li pran bag li, epi lè l gen yon dokiman, li sele l avèk bag li. Poukisa? Paske bag lan gen so gouvènman an ladan. Ou konprann? Sa se nan ansyen tan. Men kounye an, lè w ale nan, lè w ap deal avèk gouvènman leta, w ale, w al pran ak de nesans ou, yo mete yon so sou li. Ou konprann sa m di w? Men nan ansyen tan, se te wa ki gen ring li, ki gen bag li, epi li sele dokiman avèk li. Keep going. Khan, Khan. For the writing which is written in the king's name and sealed with the king's ring. Sele l avèk wa, avèk bag wa. Sele l avèk bag wa. Poukisa? Paske bag wa genyen siyati. Ou konprann? E se la siyati soti. Signet. Ou konprann sa m di w lan? Se la mo siyati an soti. Signet. So like, other one, we're gonna go to the board. Epi kounye a la, nou prale, nou pral montre w kote bagay David sa, etwal de David sa, ke tout moun konnen li rele etwal de David, nou pral montre w kisa David gen pou l wè a sa. What does David have to do with it? Okay, so let's go. We're gonna go to the board and we're gonna show you. All right, so you know, my other one, Officer Hazahab, he teaches the Hebrew class every Friday. And as you can see right now, we have some Hebrew teaching that was since Friday, right? So now we're gonna go on the board and we're gonna show you where this Star of David, all right? What does David have to do with this so-called star? Because every time you hear about this star, people say, étoile de David. Ok? E nou gen Officer Azahab, li ansenye yon klas ebre chak vandredi. Ebyen, jodi an la, nou pral gade kisa wa David gen pou l wè avèk etwal sa a. Ok? Paske sa vrèman enpòtan. Paske anpil moun ki inyoran, yo inyoran de langaj ebre an, y ap repete anpil sotiz ke yo wè sou entènèt, ou konprann sa m di w lan? Y ap repete anpil betiz, e yo pa menm konnen kisa y ap di an. Ebyen, nou pral gade kisa David gen pou l wè avèk swadizan etwal sa a. Ok? So now, nou konnen nan langaj franse an oubyen angle oubyen kreyòl, nou konnen nou gen an jeneral 26 lèt nan alfabè an. Ou konprann? Se A, B, C, D, E, F, G, H, ou konprann, jiska Z. Men nan langaj ebre an, nou gen 22 lèt. Ok? Nou pral gade alfabè an ebre an, paske sa gen pou l wè ansanm avèk non David, e li gen pou l wè ansanm avèk swadizan etwal sa a. So, nou pral gade alfabè an an ebre. Ok? So, nou prale, sa se ansyen ebre, m pa pale de ebre asiryen, m ap pale de langaj ansyen ebre. Nou pral gade lèt yo an ansyen ebre. So nou gen A, Ba, Ga, Da, A, Wa, Za, ok, Ka, alright, Ta, ok, Ya, Ka, ok, nou pral tounen la, La, Ma, Na, Sa, Ay, Pa, ok, Za, Ka, Ra, Cha, Ta. Ok, so n ap gade la 22 lèt ki nan ansyen ebre an. Lèt nou prale fokis sou yo, se lèt sa. Nou pral fokis sou sa. Ok, Da. Ok. Avèk lèt sa, nou pral fokis sou li. Li se kisa? Wa. Se la. Nou pral fokis sou lèt sa, ki se Wa. Ok? Epi, n ap fokis sou lèt sa ankò, n ap ranmase misye, n ap pote misye la. Da. Ok? Kisa w ap gade la? Ok? Kisa n ap gade la? Sa n ap gade la, se non David an ansyen ebre. Da, Wa, Da. Men kijan w di David. Ok? Men kijan w di David an ansyen ebre. Da, Wa, Da. Ok? So, kisa nou wè la nan non David? Nou ka wè de siy sa yo. Si nou pran de siy sa yo, ok, nou mennen de mesye sa yo bò isi an. Nou pran misye, ok? Nou fè sa. Da. Nou pran misye, nou mete l tèt anba. Ok? Nou gen da and this wa ki se ki vle di and. Ou konprann? Oubyen e. Da, wa, da. Men da, wa, da la. Men kisa David gen pou l wè avèk siy sa? Poukisa siy sa? Paske David fè li tounen so li. Sa se so Izrayèl ke li ye. Ou konprann? Lè w ap gade nan fontèn tèt mwen, sa se siy Izrayèl. Sa se pa siy on dye ke yo rele Molèk. Ou konprann sa m di w lan? Molèk se yon dye ke li ye. Li pa yon etwal. Ou konprann sa m di w lan? E pa siy Chiyan. Chiyan se yon dye ke li ye. Se dye ke yo rele Saturn. Ou konprann sa m di w lan? Ke jodi an, n ap selebre chak fèt Nowèl, nou gen Santa Claus ki vin tounen yon etwal nan nou. Sa vle di, Santa Claus se yon star pami nou. Santa Claus vrèman popilè. Chak 25 desanm, nou gen kankou chante Nwèl kote n ap fè chante Nwèl. Poukisa? Paske Santa Claus, paske koutim sa a vin tounen yon koutim ki popilè antre nou. Men sa a, ok, swadizan etwal de David lan, sa a se chir, sa se siyati David ke li ye. Ou konprann? Alò, se la kote swadizan etwal sa a soti. E lè w ap gade la, Magan, ok, Magan the Wada, ok? Sa a vle di shield, ok? Ki se, sa vle di an kreyòl ki ap yon so, ok? Sa vle di so de David, ok? Sa se so de David ke li ye. Ok, se sa sa ye. Sa se so David ke li ye. Li pa yon etwal. Se pa yon etwal ke li ye. Alò, sispann di ke etwal sa se etwal Satan ke li ye. Sispann di ke etwal sa se etwal masonlòj. Sispann di etwal sa se etwal Molèk. Ou konprann, nou pa konn sa n ap di an. Si nou vle konprann, gen vrè konesans, si nou vle gen vrè sajès, fò nou vini la a nan ISUPK, nan Lekòl Izrayelit Konesans Inivèsèl Pratikal, anba lòd Kòmandan Jeneral Yahanna. Pa gen lòt kote ke w pral jwenn konesans sa a. Pa gen lòt kote ou pral aprann Bib lan. Ou vle aprann Bib lan, vini nan ISUPK. Ou konprann? Avèk sa, m ap kite nou. M ap di nou shalom. Shalom Ayiti, shalom Izrayèl. Nou gen klas de lendi jiska vandredi sou YouTube. Ale nan ISUPK Online Classes, nou gen radio show, nou gen anpil bagay n ap fè. Epi ale sou Instagram, ale sou ISUPK Haiti, avèk ale sou Facebook, ISUPK Haiti, epi swiv nou pou ka jwenn plis konesans toujou, pou nou ka sispann repete sotiz ke nou wè sou entènèt, pou nou ka sispann pale sa nou pa konnen. Ok, avèk sa m ap kite nou, mwen di nou shalom Haiti. Shalom. Let nobody sell you crack. You know why? Because I never saw you before. But you a black man like me. And it's worth something. My whole life was trying to find something to follow. Had loyalty, every man tried to borrow. Felt pain and a lot of sorrow. Got betrayed so packed, I didn't even have my heart broke. Living confused, about to lose hope. Cops got me on the side of the road like a sideshow. Need an antidote before I croak. Now I'm setting fire to rhythm and blues, call this guitar smoke. Rebel with no cause, trying to find direction. The world got me vexed. Picked up a bad liquor habit that's hereditary from oppression. Felt like my life was on fire, trying to find an exit. Now look, 10 G's plus a good record. Sometimes a follower is a soldier, trying to find a good shepherd. Plus, when you in hell, how do you excel? Wisdom, the breath of life, I don't believe in fairy tale. Listen well to what I tell. No calling can cause pain. Something that a rebel knows very well. Can't you tell I was sent from the Lord?